Ledikasyon, disiplin ak fanmi se kèk bagay ki gide lavi m depi m jenn gason. M toujou kontan gade tout sipò m jwenn nan men fanmi m, malgre m oblije kite yo nan vil Okap pou m al sèvi kominote m jouk dondon. Wout la pa toujou fasil, mwen konn itilize moto malgre labou, pousyè, detèlsòt ke pou m ka rive pi vit malgre obstak. Men, sa yo pa dekouraje m, paske lekòl Batis Salèm Dondon se yon lòt kay pou mwen. M renmen akèy kominote eskolè a, reyinyon nou yo, e chak grenn elèv m ap fòme. Mwen rele Chan Fan Ridley. Mwen nan lekòl Batis Salèm de Dondon. Mwen reprezante elèv yo nan konsèy lekòl la. Direktè Idriss se yon direktè mwen renmen anpil paske li toujou ankadre nou e li toujou pran pasyans avèk nou. Nan non pa m ak nan non elèv yo, m ap di l mèsi. Gras ak Fondasyon Digicel, nan lane 2015-2016, mwen jwenn fòmasyon ki fè m vin pi bon direktè. Sitou, yon lekòl byen konstwi depi lane 2011. Anplis, kounye a li vin ak PARSEC, kote ladan l tout kominote a enplike, epi li finanse yon antrepriz sosyal ki pèmèt nou reponn ak bezwen lekòl la pou li pi dirab. Apre yon jounen lekòl, m souvan pa gen tan rejwenn fanmi m Okap. Se poutèt sa, mwen oblije ret Dondon pou travay la kontinye fèt. Se rezon sa ki fè m pwofite remèsye fanmi m. Bonswa Mansen. Pou sipò ak konpreyansyon yo. Mwen kwè edikasyon ka chanje tout yon sosyete. Se poutèt sa, depi 38 lane, mwen pa sispann bay koz sa tan m ak pasyon m. Se Delicieux Edrice, m te kontan pataje jounen m ak ou. N ap travay. N ap travay. N ap travay. Pou n bay tout moun yon chans.